2020. Konferans pou laprès. Sekretarya Egzekitif Nasyonal Brigad Sendikal Anti-Koripsyon ap salye zanmi laprès yo pou tout sèvis n ap bay popilasyon an nan domèn enfòmasyon. Jounen jodi a, peyi a twouve l nan yon kafou listwa. Popilasyon an pa konn ki sen pou yo rele akoz dirijan nou yo pa gen kapasite pou byen gouvène peyi a. BSAK ap raple n, peyi a gen plis pase 2 lane li p ap dirije, pandan mas defavorize yo pa sispann mobilize, kote y ap mande chanjman e mete bout nan sistèm sa a, paske li rive nan bout li. 2 lane sa yo, ensekirite ap vale teren, gang ap fòme toupatou nan peyi a, enflasyon an nan 24 pousan. Tout pwodui premye nesesite yo grenpe monte. Popilasyon an pa gen pouvwa dacha, se lamizè k ap taye banda nan fanmi yo. Sepandan, malgre sitiyasyon malouk sa yo, pa gen lòt bagay ki enterese gouvènman an defakto sa a, se kesyon eleksyon l ap pale, nou ta mande a ki KEP egzekitif la bezwen fè eleksyon? Brigad Sendikal Anti-Koripsyon BSAK ap raple n, KEP sa a pa gen okenn pwovizyon legal pou li ta mennen pwosesis elektoral la. Anplis, moman an pa pwopis pou kesyon eleksyon, sitou kote gang ap miltipliye toupatou nan peyi a. BSAK ap mande demisyon manm konsèy elektoral yo an blòk, espesyalman reprezantan sektè sendikal la, Madam Josette Dorcély. Paske nou pa enspire konfyans nan li, ni ak aktè politik yo, ni ak sosyete an jeneral. Donk, KEP Léopold Berlanger a dwe sispann gagote lajan peyi a, se privilèj yo ki enterese l. Paske nou mande manda yo te gentan bout depi lè yo fin reyalize eleksyon 2015 2016 la. Se poutèt sa BSAK ap di pou lajistis, BSAK mande lajistis pouswiv moun sa yo paske y ap angaje leta a depi lè yo te fin fè eleksyon an, yo pa t gen dwa angaje leta sa a. Mèsi bokou. Se Calme Henri Michel, pòtpawòl Brigad Sendikal Anti-Koripsyon. Laprès. Sa ki fè m mal jodi a, nan tout sa k di la yo, tout mesye yo pran plezi yo, tankou pran mesye konsèy elektoral yo, yo pran plezi yo ap gaspiye lajan peyi a, epi Ayisyen ap soufri. Nou pran yon lòt egzanp ankò de ensekirite peyi a k ap vale tèren, pa gen moun ki di anyen. Lè pèp la pran chans li soti nan lari pou l al manifeste, lapolis gen dwa l al bat yo, l al tire sou yo, l al fè yo tout mechanste, ba yo gaz, ba yo dlo grate. Men lè gang yo pran lari y ap regle koze yo, pa gen moun ki di anyen, pòt komisarya fèmen, tout bagay fèmen pou gang yo pran plezi yo. Sa fè m santi ke gon desizyon de palè nasyonal avèk gang sa yo, avèk chèf lapolis la. Mande chèf lapolis la, sa l ap regle nan peyi a, èske l pa santi l jennen avèk yon popilasyon ke l ap bay sekirite, ke lè moun yo pran lari a pou mekontantman yo, li kale yo, lè gang yo pran lari, li pa di anyen. Alò, jodi a, mwen di pèp ayisyen, ann nou mete tèt nou ansanm pou n pa kite moun sa yo fè anyen pou nou ankò. Pran desten nou, malonèt sa yo p ap itil nou anyen. Se mechan yo ye, paske yo p ap itil nou anyen. E nou k pou pran desten nou an men. Mèsi. Mwen se Azilva Jean Coulanges, sekretè jeneral brigad la.